Bonswa fanmi, zanmi ou menm k ap koute nan lè sa. Mwen se yon Ayisyen. E m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E m swete nou pran sa an chaj, sa ke m pral fè nou wè jodi a la. Se yon konprime ki gen sou tèren an la ki pa bon. Pandan m ap di w sa, m deja pran ladan l. Men, m pase zong mwen sou li, po l leve tankou se lè w pentire yon kay, ou pase zong ou l ap dekale. Ebyen, tès m fè, lè m grate l, grate l, m pase zong mwen sou li jistan m jwenn blan an, m wè se yon poud ki anndan l. Epi koulè woz li gen sou li a, plen ti tak te klere klere. Se yon timoun mwen te bay achte li pou ibipwofèn, ebyen, konprime a pa bon. M chita m fè tout yon jounen ap bwè l pou fyèv e tèt fè mal. M toujou still santi tèt fè mal la, fyèv la. Ebyen, se nan 1 è di maten, lè m wè m bwè l, m pa ka jwenn yon solisyon, lide m di m gade l, epi m fè koudèy, m wè konprime a se yon fo konprime. Li make, men, li make Rapidal 400. Rapidal 400. Epi, lè w ap gade tou piti sou li, li make ibuprofèn tablèt BP 400 miligram. Konprime a yon fake, mezanmi. Men nan sa nou pran jodi a. Ministè komès. Nèg yo, m pa di yo pa fè travay yo, men gen bagay yo pa kontwole sou tèren an. Ebyen, ministè de la sante, gen bagay fò nou kontwole avan nou antre sou sòl la, pou nou pwoteje pèp la. M di Bondye anpil mèsi, e m bwè konprime sa, li pa kite okenn mal rive m. Se yon gras. Ou menm ki wè l jodi a, epanye yon lòt, fè l wè l, se pa yon fab. Se pa yon fab, oke? M swete w ap konprann. M gentan bwè 5 ladan l. Grenn nan nou wè k manke ki fè sizyèm nan, se sou li m fè tès la. M pral vire l pou n kapab wè. Lè ke m ap grate l. Nou wè? Yon poud. Nou wè? Yon poud ke l ye. M pa konn ki poud. Men, ou wè? Li dekale po a rete la. Tankou se yon penti. Se tout sa m vle fè w wè. Ou wè jan po a rete sou li? Paske lè w bwè yon konprime, imedyatman l tape nan lang ou, gon gou jwenn. Sa pa gen menm. Ebyen, se nan sa nou pran jodi a, mezanmi. Pèp ayisyen, Bondye k ap gade nou. Bondye k ap gade nou. Fè videyo sa mache. Se pa fab. Dakò, zanmi m, pòte nou byen. Mèsi.